Bon, bò kay ou, ou jwenn chans ou, e nan Biden ou antre nan peyi an, epi kisa w vin fè nan peyi a, vin ap plenyen pou kesyon de fanm. Sa se yon mank d'éducation. Sa se yon mank d'éducation. Pou vin nan peyi, pi gwo satisfaksyon Bob Kayou, kot anpil nèg te estime ke Bob Kayou p ap ka antre nan peyi an, peyi an pa fèt pou moun, Etazini pa fèt pou okenn Ayisyen, jan m wè Ayisyen pran peyi a, pran kòmsi fè Etazini se pou yo. Non, tout moun gen chans yo la. Si nou te gen yon peyi k ap mache, aprè 1804, Ayisyen se e kòmsi yon Ewopeyen k ap antre la, menm jan avèk Franse a ka antre la san okenn pwoblèm avèk paspò e franse l nan men l, menm jan Kanadyen an te ka antre la. Se youn nan peyi nan Karayib lan ki te kapab pozisyone, vwayaje atravè lemond, Ayiti al nenpòt kote. Nou te konn al Bèljik a sèlman paspò ayisyen. Repiblik Dominikèn, se avèk paspò sèlman ou travèse wi. Yon pyès legal wi. E se konsa tou, Ayisyen te ka al nan nenpòt lòt peyi si nou t ap fè peyi. Donk nou pa ka pran sa kòm yon aki. Donk depi w al Etazini, ou gentan siperyè. Non, se mete grenn. E grenn li ye. Donk anpil nan nou ki vin la a, nou panse ke se vit vit bagay yo pral mache. Non. Oubyen nou te ka depan de yon grenn moun. Non. Isit bay endepandans. E sa nou wè timoun nan depi a 17 an, 18 an, li kòmanse ap òganize l, li nan kolèj, l ap pran etap. Men nan Ayiti, yo grandi w, ou se pitit entèl, ou pa ka al travay, e si w al travay nan tèl bwat, tèl kote pa sanble w. Jiskaprezan, nèg yo vin la, yo gen menm bagay la. Pitit mwen pa ka travay la, pitit mwen pa ka byen avèk, nou mete yon konplèks, epi lè w ap gade, e alafen, donk, se vrèman, donk, nou mal edike. Edikasyon nou pa fèt menm non kòm pèp. Ou tande entèl pa ka, ou tande pitit mwen pa ka al travay la. E se koz lè timoun yo grandi, yo vin, yo tou grandi, yo a leta brit. A leta brit. Yo vin pa gon seri de, yo panse yo siperyè, yo mete nan espri ke ou siperyè de entèl. E sa yo fèt nan tout lekòl kongreganis yo wi. E la yo kòmanse enstwi yo konsa. Hein? Nan gwo lekòl, lekòl pè yo, mè yo, ou tande e kay mè m te lekòl, entèl pa ka nèg mwen, e kay pè m te lekòl, entèl pa ka fanm mwen.